Avèk Espas Kominotè, se yon plezi de retour, e sitou avèk Michael pou nou pale de Journée Internationale de la Femme, youn nan meyè evenman ki fèt nan kominote ayisyèn nan, youn nan meyè evenman ki fèt la. Ou menm ki ta renmen patisipe nan Journée Internationale lan, se ale nan Eventbrite, epi pou ka pran tikè ou di mwens rele youn nan pèsonèl la, oswa rele mwen, ou di mwens ou rele Michael, telefòn pa mwen se 617 230 30 99, si w ta renmen achte tikè. Michael, pa nou de, nou pale de lokasyon, nou pale de atis ki ap la, se Belo ki ap la, e Belo se yon atis entènasyonal, trè koni atravè le mond, e ki ap antre nan evenman an. Pale nou de honorees yo, moun n ap onore yo ane sa a. Kiyès yo ye menm? Ane sa a, nou gen 17 fanm vanyan ke n ap onore. E nou gen, jan ke mwen di w la, nou ogmante chif la, wi, paske le pli souvan se 10 e 12. Ogmante, le pli souvan se 12 vrèman, but ane sa a nou sitèlman gen fanm k ap travay pandan dèzane ki, nou rele fanm ki pafwa nou gen ladan yo ke nou konn vizaj yo, konsa tou gen ladan yo ke nou pa konn vizaj yo, men y ap travay lontan.